Tout moun, non pa mwen se Vasti, jodi an mwen vin prezante nou yon pwodui k ap fè anpil aktyalite sou kesyon dayè, se TLC, kote ke li ede w ansanm avèk si w gen anpil pwa, nou konnen pandan sezon kowona gen anpil moun ki pran pwa, si w ta renmen pèdi pwa sa yo, l ap ede w anpil, epi si w gen pwoblèm tankou po w, ou ta gen bouton oubyen ke cheve w ap kase, li gen anpil pwodui ladan li ki vrèman enteresan. Epi si ke ou son moun ki megri tankou ke ou ta renmen pran pwa, ou pèdi pwa, ou ta renmen pran pwa, mwen konseye ou achte pwodui TLC an, kote ke l ap ede w anpil, paske li gen anpil anpil pwodui guys. Mwen konseye nou klike sou link lan kote ke n ap wè sa. Mwen menm sa se sa m itilize paske sa ede mwen clean. Lè ou bwè te an, li clean ou anpil paske li vrèman ede ou clean kò ou. Si ou gen lòt pwoblèm tankou ke, yo di li bon pou gason ki manke gason, ok, sa vle di li gen anpil pwodui. Lè fini tou, ou menm guys ki ta renmen rantre nan pwogram nan pou fè kòb, paske ou ka rete lakay ou w ap fè kòb ansanm avèk TLC, kote ke w ap antre nan link lan epi w ap enskri, w ap achte yon pwodui anvan, epi w ap enskri pou rantre nan link, pou rantre nan pwogram nan kote ke w ap chita lakay ou, w ap fè kòb menm jan ansanm avèk mwen guys. Mwen konseye nou, li vrèman bon, li vrèman enteresan. Ou ka bay tout tan w pou li epi w ap fè kòb guys. Mwen konseye nou rantre nan pwogram nan. Si nou bezwen plis enfòmasyon, rele mwen. Klike sou link lan, w ap rantre nan website pa m nan, paske y ap ba w yon website. Depi w fin rantre, y ap ba w yon website kote ke ou pral vann. Ok, mwen menm sa se pwodui pa m nan, kòm m di nou deja, nenpòt peyi ou ye, ou ka ni achte, ni rantre nan pwogram nan guys, nenpòt peyi ou ye. Oubyen ekri mwen sou mesaj, oubyen sou Messenger, ekri mwen. Nenpòt peyi ou ye an, ou ka rantre nan pwogram nan. Ekri mwen sou mesaj, sou Messenger, oubyen ekri mwen sou Instagram ki se Vasti JT, Vasti JT, ok, kote ke m ap reponn nou, m pa, si nou ta bezwen plis enfòmasyon pou nou konnen plis de pwodui an oubyen de pwogram nan guys. Ok, mèsi anpil.